Gen bokou de pèsòn ki toujou an reta lòske etid ap fèt. Genyen se yon lè konsa l vini. Anpil etid fèt dèyè l, li pa konn anyen ladan yo. Genyen tou ki chita la, se zòrèy yo k la, espri yo byen lwen avèk panse yo. Menm si etid la ap fèt, yo pa konprann. E legliz gen devwa pou l gen pasyans anvè yo menm jiskaske yo ka konprann. Men lè w wè w poko konprann, w ap viv dan linyorans. Pa kouri pale, w ap fè yo wè ki moun ou ye. Pito ret tande pito. E se yon sajès filozofik ke l ye. Avan w pale, chèche konprann byen pou sa w ap di a, se sa l ye. E sa w ap di a pa ka vrè tout tan l pa sòti nan bouch dekodè la. Heureux celui qui lit. Pa gen de lektè. M pa bezwen di w pou yon bann lektè. Sa se legliz Bondye ki rekonèt la syans divin. Paske gen yon diferans antre legliz de Dye e le christianisme. Le christianisme se yon meli-melo. Se yon bann dògm, yon bann pwen doktrino diferan chak relijyon fè. E sa ki nou bezwen sonje, sa gen plis dògm nan, se sinagòg de Satan yo rele legliz katolik la. Se li ki chèf le christianisme. Apre sa, nan sèzyèm syèk, w a wè Luther vin fè le protestantisme ki yon dezòd. Chak moun di sa l vle, yo kwè sa yo vle, tout moun se predikatè. Menm si l pa konn li grèk, gen k pa menm ka li fransè a menm, men l predikatè. Se yon dezòd li ye. Men se legliz de Dye ki vin montre nou se yon syans doktrin nan ye. E sa k distenge nou di krisyanism, se ke yo tout kwè ke Kris ki te sur latè la, se li k monte anwo a, se li ki y ap adore. Tout tan w pa ka fè distenksyon sa a antre Kris ki te sur latè la kòm pwofèt e Kris ki monte anwo a a la dwat de Papa l ki resevwa lonè ki vin devni Dye, ou dan le christianisme. Ou nan meli melo, kanbelis kole avèk batis, pannkotis. Se sa ki krisyanism la. Donk, fò nou trè pridan lòske etid y ap fèt pou nou konprann, pou nou pa aji ni konprann bagay yo tankou lè nou te nan le krisyanism. Kòm nan mesaj nou, nou gen pou nou wè, nou pa nan jidayism tou egalman, nou pa ladan l tou. Men nou apateni a yon syans. E se Women 11, 33, Pòl montre se yon syans li ye. E piske l se on syans, fò l gen fenomèn. Se on bann fenomèn ki konpoze syans la. Donk, fò nou pran tan nou pou nou konprann li. Gen yon kesyon ki te poze la fwa dènyè pa yon sè. Si Kris devni Dye, kiyès pou nou priye? Sa se yon bèl kesyon. Men sè a pa opine pou l di m, men sa l kwè, men sa l wè li menm, sesi, sela. Paske sè a konnen l pa lektris. Donk se dekodè la ki pou ba l eksplikasyon de sa li bezwen konprann nan. Men dimanch m t ap tande nan anrejistreman an, gon bann dekodè tèt chat ki chita la a, k ap pede houn houn houn, m di o o, gade yon dezòd. Se nan pwotestan m konn wè bagay sa a. Men nan legliz de Dye nou se yon gwoup sosyal. Premyèman, sosyal isi vle di sosyab. Dè jan ki k ap resevwa yon kilti, yon fòmasyon. E nan fòmasyon ke n ap resevwa, nou konnen pou yon moun poze yon kesyon, se men li leve dabò, e lòske oratè la, moun nan k ap pale a wè moun nan, si l mande, si gen kesyon, ou pa ka mete men w anlè pandan l ap pale. Ou pa sosyab. Se li k pou di kiyès ki gen kesyon la. Ou leve men w, li di kanpe. Se lè w kanpe ou kòmanse pale. Men ou pa ka leve men w pou kòmanse ap pale. Ou pa sosyab. Donk nou bezwen konprann, sa vle di, ou pa fè pati de la sosyete divin. Car Dieu est un Dieu d'ordre. Il n'est pas un Dieu de désordre. Kesyon ke sè la te poze, mwen di frè Fred kite m fè yon ti kou maten an. Frè Fred, avèk plezi. Kiyès pou nou priye? Nan Filipyen 4, 6, ou sonje kòman legliz de Filip te kòmanse? Pòl te nan prizon, tranbleman de tè te fèt pa pwisans divin, jolye a ki te la, li konprann prizonye a ale, l ale pou l tiye tèt li. Pòl di, non, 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 pa tiye tèt ou, nou tout la. Ou sonje? E li mande Pòl, kisa pou m fè pou m sove? Mwen avèk fanmi. E Pòl ba l levanjil, les quatre éléments. E menm swè a, nan levanjil la, gen batèm ladan l. E menm swè a, swa la, fanmi an batize. Legliz la fèt. Nan tout egliz kote Pòl preche Kris fè legliz li, se legliz de Filip ki te ede Pòl pase tout lòt legliz yo. Pòl di tout lòt legliz yo pa antre an kont avèk mwen nan finans ke yo resevwa, paske se yon devwa pou yo te ede Pòl. Men se legliz de Filip sèlman ki fè sa, les Philippiens. E Pòl di nan tout difikilte m, tout lòt yo lage m, men se nou menm de tanzantan ki voye ofrann pou Pòl. Pòl di yo, par le Saint-Esprit, ne soyez pas anxieux. M ap ba w sa m li nan grèk la. Ou enkyè. Mais par la prière, à savoir par requête, par demande, et avec action de grâce, pandan w ap di Bondye mèsi, Tout nesesite ke w genyen, mete yo devan Dye. Dye isi, se Yahweh. E li di ke Dye ka avèk ou menm, Dye de pè, e li menm ki ka sipase tout entèlijans, li gade panse ou menm an Jezikri. Donk, nou klè ke tout priyè, tout rekèt, tout demann ke w bezwen fè, ou bezwen fè l a Yahweh, pa Jezikri, sètadi o non de Jezikri. Lè n ap pale, nou pa pwotestan, nou nan syans. Se pou nou konprann kisa n ap fè. Nou pa ka nan obeyi san konprann. Donk, sa c'est un ordre. Ou priye a Yahweh. Lè w di au nom de Jésus-Christ. Paske ou pa ka konn Yahweh si w pa pase pa Jezikri. Nou gen anpil referans pou nou ta site. Men, n ap dòmi kò nou la a, nan Filipyen 4 la, pran pa mesye ki ap li grèk yo, pran paragraf 6 e 7. Sepandan, lòske nou li Ebre, pasaj premye, paragraf 8 e 9, nou wè ke Jezikri devni Dye. E Yahweh rele l Dye. E li òdone menm mesaje diven pou adore l. Nou nan Ebre, premye, 8 e 9. Jezikri Dye, menm lè mesaje di syèl dwe adore l. Donk, lòske nou aprann, nou reyini, n ap priye Yahweh, n ap di l mèsi dèske l ba nou Jezikri kòm Dye pou nou adore. Se pa pawòl tèt chat. Se pa pawòl mwen fè. Mwen pa gen dwa fè sa. Tout sa w wè m di, menm si m poko fè kou avèk ou, konnen l nan Labib. M p ap kanpe la pou m ap di vye pawòl ke m pa ka eksplike l, jamè. Lè w wè frè Fred ap pale la, se mwen k ap pale. Frè Fred p ap monte chè a la san nou pa kominike ansanm sa l pral ansenye a. M pa vle pou konprann, sa se Fred k ap pale, w ap tann Wesner, w ap jwenn menm pawòl. Men se konprann ou poko konprann. Ou nan de pwen doktrinò enpòtan ki pou diferansye w di krisyanism, di jidayism. Se pa sa e ladan yo ye toujou. M ap tande tep la, ou konnen lè m fini fò m al tande kòman bagay yo pase. Frè Fred di kilè yon moun konvèti? Gon moun ki te nan Kanmbèl ki poko janm tande kat eleman. Ou di mwen ki pwen ki pa konn ni pye l ni tèt li. Li di Ak 2:38, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé. Oh, m di, oh, a pa gen kanmbelis la toujou? Sa se pawòl moun ki nan le christianisme, ki pa konn enpòtans levanjil. Pa gen moun ki pou repanti si li pa egziste. E sa k pou fè w egziste a, se kat eleman. Ou ap mache, men ou se yon vivan mò. Tout tan ou pa pran kat eleman, Bondye pa konnen w. Se sa k fè le jour de la Pentecôte, lè yo fin tande kat eleman ke Pyè bay la pwofondeman, ki pa t gen selon les Écritures ladan l, paske monden an li menm, se yon kote l ap chwazi, l ap chèche yon twou pou l demanti Bondye. Se sa k fè, ou pa konn tande monden ki nan krisyanism ap rakonte w, ou pa wè selon les Écritures, la résurrection se twa k genyen, pa gen, li pa konn anyen nan afè Bondye, men l antre bouch li nan yon syans san ke l pa rekonèt syans la. Men avan w pale anndan syans la, fò w rekonèt syans la. Fò w te konnen ke la doctrine de Christ est une science, et la science la plus profonde du monde. Se lè w rekonèt li, ou pran kat eleman an ou menm, ou foure l nan espri w, w al batize, kounye a ou ka kòmanse ap aprann syans la. Men nou tout ki la, se lekòl nou ye, se aprann n ap aprann. Gon lòt ki di, Kris te di, ma doctrine n'est pas de moi. Men ki Kris ki te di, ma doctrine n'est pas de moi? C'était le prophète. Nou di sa deja. Sa doctrine est de son Père qui l'avait envoyé. Nou eksplike sa deja. Paske l pa t gen dwa fè doktrin kòm pwofèt. Moyiz pa t fè doktrin, Izayi pa fè doktrin, Jakòb pa fè doktrin. Men moun ki fè doktrin nan, sa se moun ki savan dè savan an. Se Yahweh dabò, nan tout Ansyen Testaman, se li menm. E dans le Nouveau Testament, toutan Kris potko devni Dye, li pa t ka fè doktrin. Paske pwofèt pa fè doktrin. Se sa k fè, nan 2 Jan 9, li di, quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de ki moun? De Christ. N ap ki sa? Point Dieu. Mais ici, c'est une question de sémantique. Semantikos. Fò nou konnen ki lè sans mo yo, ki lè yo chanje. Se nan syans ou ye. Nou pa tankou moun mawon lontan. Lè w poko konprann, pa pale. W ap fè yo wè sa w ye. Ou pa wè lè Pòl ap pale avèk Atenyen, tout rete bouch yo be, bouch be. Yo pe, yo pa ka pale. Paske devan konesans, nèg yo, yo pa konn li devan Pòl. Ou devan yon syans divin, pa kouri pale ladan l, tande. W a wont. Mentnan, nou di ou konsa, lapriyè fèt a Yahweh, tout priyè w ap fèt, sa a Yahweh. Men gen yon eksepsyon. Se sa k fè mwen di w se selon le contexte. Nan Ak 7, 59 et 60, Etyèn pral mouri, y ap lapide l anba wòch, y ap tiye l avèk kout wòch. Etyèn adrese l dirèkteman a Jezikri. Li di, Seigneur Jésus, reçois mon esprit. Epi li di Jezi, pa pran an konsiderasyon ka moun sa yo k ap tiye m nan. Li mande padon pou yo menm. Men a kiyès li adrese isi? A kiyès li adrese? A Jezikri. Paske se Jezikri ki resevwa tout espri moun ki monte nan syèl lè yo mouri. Se li ki pral fè rezirèksyon. Depi w wè moun nan mouri, espri l gentan nan syèl, men nan men Jezi. Jezi kri isi, C'est le Dieu qui garde tout esprit. Se li ki chèf tout nanm ki nan séjou dè mò. A la rezirèksyon, tout mò yo ap leve, y ap rankontre avèk vivan yo. E aprè le jijman, li pral bay wayòm nan a kiyès? A Papa l. Donk, Jezikri gen tou pouvwa mentnan. E si m te kapab fè menm priyè sa avèk Etyèn, lè m pral mouri, m t ap di, Seigneur Jésus, reçois mon esprit. Paske tout espri nan men l. Moun ki pa konprann sa m di a, leve men w. Se oubyen w pa pale kreyòl, oubyen zòrèy ou la, panse w a espri w nan bwa, nan chodyè lakay ou. Kesyon. Lòske Jezi te kòm pwofèt, li te gen doktrin? Pou kèl rezon? Pwofèt pa konn fè doktrin. Sa l te di? Ma doctrine n'est pas de moi, mais elle est de mon Père. Sepandan, nan 2 Jan 9, paske ou konnen, ou pa konn pale avèk granmoun ki pa konn li. Lè w di l Desalin, lè w di l Maglwa, lè w di l Divalye, tout se menm moun yo ye. Nan menm epòk, yo pa konn afè dat. Men legliz pa konsa. Ou pa konn lè pwotestan ap preche, pwotestan ki pa konn li ditou a. Hey, Korentyen di. Gade nan 1 Korentyen, w a wè. Korentyen di. Se Korentyen ki pale. Men se bagay yo fè moun tèt mare parèy yo. Paske yo fè pati di krisyanism. Men ou menm ki nan legliz de Dye, fò w konn sa w ye. Ou nan syans. Lè w wè mo Kris, fò w konn kilè l vle di Mesi e kilè l vle di Redanmtè. Lè l te sur la tè kòm pwofèt, se Mesi l te ye. Se li menm ki te genyen tout apot yo ap mache avèk Jezi. Yo konnen yo pral delivre yo de Wòm, paske yo te nan depandans. Se sa k nan tèt yo. Jezi pral wa, e tout nèg ap chache pozisyon pou lè Jezi wa, pou Jezi pran yo, ba yo bèl djòb. E sa k te nan tèt yo. Nèg yo pa t ko konprann si se yon wayòm espirityèl, si se legliz ki pral fèt, le royaume des cieux, c'est le royaume de kisa ankò? De l'univers, kisa? Nouveau. Kot tèt ou ye? Depi l wè des cieux a, pwotestan konsa l ye, c'est le christianisme. Li nan Kris, men ba yo lanvè nan tèt li. Le royaume des cieux, se menm bagay avèk le royaume du ciel. Lè li pa konnen, men l ap ba w eksplikasyon. Ce sont des audacieux. Li pa konn sa k rele figure de style. Men lè ou menm ou pa sa, les choses ont changé. Ou fè pati de l'église de Dieu, ou gon syans w ap etidye. Lè w wè le royaume des cieux, les cieux ici, sa l ye ankò? Au sens propre, lè w wè les cieux, sa l ye? Les cieux sidéraux. Lè w di les cieux sidéraux, ki cieux yo di? Les cieux astraux, ce sont des astres. La lune, c'est le soleil, les étoiles. Èske lè l di le royaume des cieux, sa vle di nan etwal, nan solèy nou prale? Non. Kisa, le langage est comment? Métaphorique. Figuré. Men sa se moun ki nan syans, moun ki konn li. Sa k fè li heureux celui qui est en train de faire quoi? De lire. M ta renmen ou ta fè yon movèz eksperyans, bay pastè pwotestan bagay sa pou l eksplike w li pou wè. Le royaume des cieux, epi wayòm syèl la, epi l fini avèk ou, epi l di w amèn, pou w di amèn. Sa vle di tout moun pral nan solèy la, yo pral nan lalin, yo pa konn sa k rele cieux sidéraux. Li t al lekòl pou sa. Li ilimine. Si m pral mouri, mwen m ta renmen fè tankou Etyèn, pou m di, Jésus reçoit kisa? Mon esprit. Mais c'est un cas particulier. Èske w ka vin la ou di w pral priye Jezi? Non! Kontèks la pa menm, ou p ap mouri. M pa ka kanpe sou chè a, m di w, priye Jezi oubyen Bondye, oubyen Yawe, menm bagay. Èske m ka di w sa? Non! Frè Fred pa ka di w vye pawòl tèt chat sa tou non. Paske w pa gen modèl. Dimoman ke nan syans la, se fè tout bagay selon modèl ke w jwenn nan Bib la, nan Nouvo Testaman. Kesyon n ap poze, m ap wè si w la. Doktrinalman, kiyès ou dwe priye? Tout le monde, kiyès ou dwe priye? Men, kiyès ou adore? Ebre premye, e pa ou menm, e pa nou k fè l non. Li rele l Dye, epi li di menm les messagers du ciel adore l, dwe adore l. Alò e nou menm atò? Ou konnen mesye mete les anges du ciel, les messagers du ciel dwe adore Jezi. Sa k fè lè w ap chante yo, gade pou w wè sa w ap di. Gen moun jis kounye a l pa konnen non. Bon, mwen menm m te konnen. Tout tan m pa t aksepte kat eleman. Se bòs pwotestan m ye wi. Nan dife pawòl kredi. Men lè w fin konnen laverite, fò w mache selon laverite. Ou pa kab di vye pawòl ankò. Donk, lè w di bagay la, fò w pwouve l pou legliz aprann li, paske legliz p ap mache avèk ou. Legliz ap mache avèk Kris ki pral ba l lavi etènèl. Èske w konprann sa m ap di w la? Konduit ou genyen an, se pou Kris, se pa pou Wesner, pou Fred. Se pou Kris ou genyen l. Donk, nou bezwen konprann. A la rezirèksyon, èske ap gen jijman ki fèt anndan legliz la? Hein? Sètènman wi! Oh oh! E bann mètdam yo? Anhan! Ou konprann se jijman nou pale w lè ou aksepte kat eleman, ou pase de lamò a lavi a, ou p ap jije a. Jijman sa ou p ap resevwa la seconde mort. Ou pa prale nan feu etènèl. Men gen jijman ki pral fèt, paske jijman li gen plizyè etap ladan l. Gen jijman ki pral fèt anndan menm. A moun ki pran pòz yo aksepte kat eleman an, men se manti. 2 Korentyen 5, 9, 10. Tout moun ap konparèt devan tribinal de Kris, pa pou l chwazi tout moun ki resevwa kat eleman ki ret ladan l, men mètdam yo. Ki pran pòz yo ladann epi se manti, se afè yo vin regle a. Li pa pran nan kraponay li menm. Yo pral jije menm jan avèk monden yo. 2 Korentyen 5, 9, 10. Gon lòt jijman ankò, se jijman de rekonpans. Sa k rele rekonpans? Gen moun ki gen de talan nan men, gen moun ki gen twa, gen moun ki gen senk. Men fò w double yo. Li bay konparezon an. W ap jije selon zèv ou, sa w fè ak kòb ou. 2 Timote 4, 14. Kòb ou e labank ou sere l pou dife boule. Ou pa ede pèsòn. Lè y ap pale pawòl de èd, ou gen afè pa w pou di. Frè Fred di m gon frè k di l konsa, Frè Esnè e frè Fred, yo pa t dwe bay manje a nan lè fèt non. Frè Fred, se sa l te di w? Se yon inyoran, men cho, li bezwen pale. Se yon dekodè pa dèyè, wi. Sa k rele fèt? Èske legliz konn fèt? Ki fèt legliz konnen? On sèl, kiyès li ye? Adorasyon. Men nan fèt nou. E se ladann yo pa vini pou yo aprann anyen. Bon, kote w jwenn pawòl fèt la? Ou menm ki nan bouch ou a, dekodè Ti Joe. Kote w jwenn li? Sa k te pale pawòl fèt la? M ta renmen konn ki moun sa k pale pawòl fèt la? Se yon kontribisyon n ap fè pou nou ede sa ki pa genyen yo. Nou mande moun ki genyen pou l bay. Nou pa mande moun ki pa genyen pou l bay, non. Nou mande moun ki genyen ki bay. Moun ki genyen, Bondye k beni l plis. Paske Bondye konnen gen pòv, gen rich. Li di w ap toujou gen pòv avèk ou. Jezi sou latè, li di sa. Gen moun ki pa genyen. E nou se yon gwoup sosyal. Fò nou konprann sa sa vle di. Nou se yon gwoup byenfezan. M konn gen nèg ki di konsa, a wè, ou pa wè, legliz se yon gwoup sosyal, se sa, le socialisme, se la l sòti. Se vre! Se pa sa k la. Paske l'adjectif social est polysémique. Bagay w ap pale m la, bagay nan dizuityèm syèk, bagay mètdam, tout sa k anba yo menm jan, epi sa k anwo yo, yo gen lajan pou yo gaspiye. Se pa sa k la. Se pa le socialisme. Non, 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 non. Loin de là, Satan. Paske legliz de Jérusalem te nan povrete, e sepandan gen moun ki te gen tè pou l te vann li, kote l te jwenn tè a? Paske pa t dwa fè de byen komen. Ananyas e Safira. Èske w ap etidye? Ou pa la? Pou moun tèt chat, moun sosyalis, mètdam sa yo, pa vin pran tèt ou. Ou wè, legliz se bagay sosyalis. W a pwouve m ni, kote tout moun te menm bagay. Bon, nou tout menm bagay, kote nou jwenn kòb pou nou bay? Gen plis mwayen ke lòt. Donk, nou di sa k gen plis mwayen yo, n ap kontribye pou nou ede sa k pa gen mwayen yo. Èske l biblik? Lè di n ap kontribye, fanmi m ap kontribye, m ap kontribye, nou tout ap kontribye. Paske nous sommes un groupe social. C'est un groupe bienfaisant. La bienfaisance, se nou menm. Bondye pa t met lakwa wouj pou fè byen sou latè. E lèzòm ki fè òganizasyon mètdam ni, rele l lakwa wouj, lè w gon kòb pote l ba li, li pran mwatye ladan l, anplwaye yo pran ti rès la, pèp pa janm jwenn anyen. Bagay mètdam! Dat lakwa wouj ann Ayiti, sa l fè pou mwen? Sa l fè pou ou menm kòm pòv? Gen plis pòv toujou. Bagay mètdam! N ap jije pou zèv nou. Pou pèsòn ki nan prizon, nou pa al wè yo, nou pa pote anyen pou yo. N ap jije. pou sa nou fè ak kòb nou. Genyen k ap jwenn rekonpans, genyen k p ap jwenn. Se yon ke jijman de rekonpans. Nou bezwen konprann trè byen, paske m p ap kache nou anyen mwen menm. Fò nou konprann laverite. Nou pase de la mort à la vie. Nous sommes des vivants ressuscités. Mais Jean dit quelque chose. Menm Jan, m pa konn si w konn li 1 Jean premye 14. Si nous sommes ressuscités et que nous n'aimons pas nos frères, nous sommes perdus. Gade sa k ka voye w nan dife a. Rayi moun. Moun nan pran kat eleman, ou pa ka di l bonjou, ou pa ka pale avè l. Ou fidèl, ou pa komèt adiltè, ou pa konn vòlè bagay moun. Epi gade kisa ki retire de pase de la mort à la vie anndan w. Nou konprann se jwe m ap jwe lè m ap pale avèk nou. Si nou pase de la mort à la vie e ke nou rayi frè nou, nou manti. Kat eleman pa itil anyen pou ou. Gade sa k pou fè kat eleman pa itil anyen pou mwen. Kisa l ye la? M pa tande non. Nou pa reponn. Sa l ye la? Sa k pou fè, sa k fè, sa k pase kat eleman l fè, li pa itil anyen. Rayi frè w. 1 Jan premye 14. 1 Jan? Se 2 Jan? Regardez pou voir. An nou gade. Pou nou wè sa li di. Nous savons que si nous sommes ressuscités et que nous n'aimons pas nos frères, nous sommes perdus. C'est-à-dire, nou pase de la mort à la vie. Mwen m li l mwen menm, gade pou wè pandan m ekri m, si m ekri yon lòt bagay. Nou konnen ke nou pase de la mort à la vie si nous aimons les frères. C'est ça. Si nous aimons les frères. Si nou pa wè li, m a chache l pou nou menm. Men Jan, se Jan ki te pale de moun ki aksepte kat eleman, yo pase, Jezikri, li pale pawòl de Jezikri, yo pase de la mort à la vie. Jan 5, 24. E menm Jan ankò, menm Jan ankò, m a jwenn referans la pou dimanch si Dieu le veut. Menm Jan ankò, li di si nous sommes passés de la mort à la vie, nous sommes passés de la mort à la vie si nous aimons nos frères. M a wè referans la pou ou menm. Si nou renmen, sa vle di si nou rayi frè nou, nou pèdi. Etan m chita, m pral chache referans la pou ou. Nou pase de la mort à la vie, sa vle di nous sommes des vivants ressuscités, men gon kondisyon. Ki kondisyon l ye? Si nou renmen frè nou. Nou gon bagay ke nou bezwen apiye sou li maten an. Faites connaître vos besoins à kiyès? À kiyès? À Dieu, à Yahweh. Sa fè ke kretyen pa mandyan. Se yon bagay trè enpòtan m ap di w la. Predikatè pa mandyan. Lè l gen yon bezwen, se a Dye l adrese l. Li pa wè yon moun, si w wè yon moun, ou pa gen fwa. Se pa paske w wè frè a byen kostime, li vin adore, ou konn kòb, pòch li plen kòb. Kou sèvis la fini, w ap sènen l nan eskalye a. Frè, frè, jodi a, m pa gen anyen manje, non. Sa se mandyan. David di, depi l fèt, li pa janm wè sèvitè Bondye ap fè sa. mande charite. Se sa k fè ou pa wè yon bann, ou ta wè pòv plen la, yo p ap jwenn anyen. M ap pase sou ou, m al fè wout mwen. Bondye pa sèvi a moun k ap mande. Donk, kretyen gen prestij. E premye bagay pou jwenn kay predikatè, prestij. Yon predikatè pa kapab ap preche, epi chak manm de legliz li wè gen yon oto, kou l gen yon pwoblèm, li rele l. Frè Jak, yon pwoblèm mwen gen la, wi. Bon, gen k menm fè referans pa yo, pasaj pa yo. Bondye di, si w gen yon pwoblèm, sa a frè pou adrese l. Monchè, si m te gen yon rigwaz, m te kapab koupe do, m te koupe do. Kote vèsè sa a ye la? E vèsè, se nan pwotestan yo. E vèsè l ye? Kote w jwenn a vèsè sa a? A e vèsè mandyan? Gen moun ki fè vèsè l nan pwotestan. M sonje papa m, sa yo te di papa m nan? Lè l sou, konn sa l di mwen? Si yon nonm pa konnen sa Timote te di, sa Pòl te di a Timote, konnen w poko pastè. Sa Pòl te di a Timote, si w wè poutèt lestoma w la, pran yon ti alkòl. Ou konn sa Pòl te di a Timote? Bwè un peu de vin, pran du vin, wi. Men li menm se kleren l mete, pran yon ti alkòl. Chak moun gen bagay li renmen. Tout moun ki renmen bwè tafya, e pa sa l renmen, wi. Pòl te di a Timote pou l bwè. Oh, oh. Ah. Kounye a, mandyan li menm, li fè yon referans. Bondye di, si w bezwen mande. E, men, Pòl eksplike kiyès pou mande. A kiyès pou mande a? A Yahweh. Moun ou pa ta kwè a ede w. Men si w gentan chwazi moun nan deja, ou pa gen fwa nan Bondye, manti monchè. M bezwen w konprann sa m ap di w la wi. Paske moun ou gen fwa nan li a, ou ka pran yon desepsyon. Jou w wè l pa gen anyen li menm. E byen kostime k bay kòb. Se monte oto k bay kòb. Ou konn wè nèg la ap pase byen kostime nan air conditionné, li pa gen anyen non. Sa w di la? Epi ou menm menm ou twonpe tèt ou. Kounye a w di, a Bondye ou ban m manti. Paske m te pale avèk frè entèl, li pa ban m anyen. Bon, ou pèdi lafwa lontan wi. Bondye pa t voye w al chwazi moun pou mande. Men pale avèk li, l ap touche kè w, moun ou pa ta kwè l a ede w. Sa rele lafwa. Pèsonn pa di m amèn. Sa vle di yo pa dakò. Sa m wè a e li pou m mande mwen menm. Epi anpil moun konn ap pale avèk mwen, li di m konsa, a monchè, mwen m pa dakò. Sitou fi yo. Que les femmes se taisent, sa mwen m pa dakò. M pa nan les femmes se taisent la. Kouman w fè pa dakò a? Enben ou pa fanm. E gason w ye. Li di fanm yo pa gen dwa preche. Ou pa gen dwa vin anyen o monn pou vin montre m ke fanm ka preche. E Bondye kategorik sou sa l ap di. Ke fanm yo fèmen bouch yo. Pwen ba. Dan legliz. E pa nan lekòl biblik non. Nan lekòl biblik, tout moun gen dwa pale. Men dan legliz, li di, li presize. E ki lè gen legliz? Lè gen repa dominikal. Se sa k fè, w ap wè predikatè a ap di w, nou pral kòmanse adorasyon an an chantan. Kounye a, nou nan adorasyon la? Non. Ebyen, fanm, degaje w non, si w gen kesyon pou poze. Bon, kote moun ki t ap wounou wounou lotrejou yo? Kote wounou wounou? Tout wounou wounou la, men laverite fè yo menm bouch yo. Paske y ap aprann, yo poko konprann. Fò nou gen pasyans. Ou konprann? Lè w poko konprann nan, wounou, ou di, gon moun k ap di, e pe! E konprann ou poko konprann, tande pou konprann. Ou pa t janm konnen sa le christianisme nan ye. Sa k le christianisme nan? Katolik, batis, pannkotis, advantis, bagay yo rele corps de Christ, sesi, sela, bat tanbou. Ce sont kisa? Yo fè pati de kisa? Christianisme, chak moun gen pastè l. Èske dans l'église de Dieu gen yon pastè? Hein? Konbyen gen? Anpil, plizyè. Men yo menm se yon towo yo gen. Paske c'est le christianisme. Men ou menm, ou pa genyen, ou pa nan le christianisme. Ou dans la science divine, ou dans l'église de Dieu. Gen yon diferans, e tout tan ou pa ka fè diferans la, ou gen pwoblèm. Pandan Jezikri te sur la terre, li te Dye? M pa tande non? Ah, danje! Depi w kwè sa, ou dans le christianisme. Se sa k fè lè l ap kraponnen moun yo, li di w menm mirak Jezi te konn fè a, li ka fè l tou kounye a. Li li pou ou kote Jezi di apot yo, w ap fè plis pase m. Apot li gentan ye menm lè a wi, pou l ka kraponnen w. Avèg pral wè, bwate pral mache. Malerezman m konn se vre. Men lè w li pawòl de Dye nan Ebre a, li di Jezi Kri k te la. Sètadi lè l vin Dye a, se li k la etènèlman. Gon diferans. Donk gen Jezi sur la terre, li potko rele Jezi Kri. W a wè l rele Jezi pou kont li, ki pral sove lemonn. W a wè l rele Kris pou kont li, ki vle di Mesi. Hein? Pwofesè, Senyè, hein? Men li potko Dye, paske li potko ka antre nan espri moun. Se sa k fè yo met men sou tèt ou pou yo foure Jezi anndan w. Nan pwotestan, gen se kout tradiksyon, kout Bib li ba ou, paske yo nan inyorans. Men mentnan, nou pa inyoran ankò. Nou fè pati de legliz de Dye. Nou konnen Kris te sur la terre. Se sa k diferansye w. Kou w di moun nan sa, l sezi. Pale a yon pwotestan pou wè. Di l Acte 2:36. Il a fait de Jésus et Seigneur et Christ. Li di, oh, m te kwè l te Jezi deja. M te kwè l te Senyè deja. Li te pwofesè. Men l Senyè kounye a, ki sa? Mèt legliz la, wa legliz la. Bagay sa yo, gen anpil moun ki pa t la lè n t ap pale yo. Frè Fred, fò nou repase yo pou yo. Pa kondane yo lè yo woun woun ou pim blim dèyè a. Yo pa t la. Yo poko konprann. Qu'il en soit ainsi pour vous.